nèg mesye, konsa la mesye. Jan la konn plenyen nèg. Ah. Bagay yo genlè pa bon mesye, kèt, kèt. Sa fè la menm, ta bay yon nèg yon kòl la wi. Sa fè la. Yo, Tchou, kolòn, sa k ap fèt, zanmi m? Sa k gen la menm? Monchè, n koze, awa m pa wè w, Tchou. Ah, nèg la, papa, nèg trankil. Sa k gen yon koze tèt frèt konsa? Ah, ou konnen men, nèg blanch men, nèg pa gen anyen nan men. Chè, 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 zanmi an fòkè, vre, pa gen mwen menm blanch tou wi, men. Mwen m te kontwòl yon bagay dèyè a la, men yon ti lakou dèyè a la, men nou pral met may, sa k ap fèt sou sa, men. Ti lakou dèyè a? Wi, wi, ti lakou dèyè a la, monchè, men nou pral met may, mwen konprann la, la, tout suit, mwen. Gen pil chen, men m pa alèz a chen non, mwen menm. Ah, monchè, ann ale, monchè, n ap metrize tout chen tèt frèt, ann ale. Ah, ben, kòm ou di, frè m, n ap lage, men. Ann ale, frè m, n ap metrize tout chen, ann ale, monchè. Paske fò n fonksyone. Vini monchè, ou mèt vini monchè. E la monchè, mèt vini monchè, vini monchè. Vini monchè. Ann ale monchè, n ap metrize tout chen, koze tèt frèt monchè. Ki jan chen w pale la? Chen ka fè w pa fè kras. Chen yon animal li ye frero. Ann ale n ap metrize. Ye, alo. Kèt men, sa misye fè la men? Telefòn mwen ki sone. Rete!